Medam, mesye, salut, bonswa, byenveni sou chanèl paw la ki se Haiti Débat. Nan moman sa ke nou santi nou plis ke kontan pou nou kapab rantre lakay ou. Espesyalman te vin esplike w kèk pwen k ap fè aktyalite isit nan mond sa, medam, mesye. N ap mande w si w fèk rive sou chanèl paw la ki se Haiti Débat, n ap remèsye w paske w pa janm lage nou. E sa fè nou santi n plis ke kontan chak jou pou nou kapab kontinye al chache nouvèl kèlkanswa kote sa ye pou nou kapab vini pote l ba ou, jan granmoun nan ta konn di a. Medam, mesye, nou gen Repiblik Dominikèn ki te fè yon gran manifestasyon, yon gran marcha. Sa Ayisyen pa vle bay, sa Ayisyen pa vle pran ki son responsabilite, ebyen ke se li menm Dominiken yo pran kòm responsabilite. Nan marcha sa a, te gen anpil bagay ki te pale. Dominiken yo menm leve al anbasad ameriken an, al moutre drapo Repiblik Dayiti, leve drapo Repiblik Dayiti anlè, moutre foto kòman yon seri de Ayisyen ye, pou y al di anbasad ameriken konsa, Ayiti pa bezwen miltinasyonal. Yo mande kisa Ayisyen fè ke Ayisyen ap peye. Se pa de koze, medam, mesye. M pa ka vini ak videyo a, paske se pa mwen ki te filme l, men m jis oblije fè foto a pou m vin avè l. Non sèlman sa, si n monte sou TikTok, n ap wè verite yo. Paske isit la ou konnen nou pa voye moute. E gen youn nan Dominiken yo ki di ke Ayiti bay san l, Ayisyen yo bay tout san yo, Ayisyen yo bay tout yo menm pou yo te kapab delibere non sèlman Repiblik Dominiken, sinon anpil peyi nan mond la. Yo mande Ozetazini, anbasad ameriken, èske se pou endepandans la ke Ayiti ap peye jiskensi paske Ayisyen yo soti anba esklav? Èske se poutèt sa? Èske Ayisyen yo ta sipoze kontinye rete anba esklav? Anpil koze, anpil bagay di. Yo mande Ameriken, yo di Ameriken konsa, Ayiti pa bezwen miltinasyonal, yo pa bezwen okenn bagay de miltinasyonal pou yo vin men antre peyi a nan tou plis ke jan l ye a la. Yo di Ameriken konsa, kisa Ayisyen yo fè? Lafrans pran Ayiti, fè y peye 100 lane pou endepandans ke yo menm yo goumen ak fòs kò yo ke yo pran paske Ayiti pa t gen, pa gen lidè jiskensi ki pou reklame dwa yo. Gwo koze, medam, mesye. Asi ke, Dominiken yo, mwen sezi lè m tande yon seri de Dominiken k ap pale. Bon, gen plizyè Dominiken, jounalis yo te poze Dominiken yo kesyon. Yo di ke kisa n panse de Ayisyen yo k ap viv isi a. Dominiken yo di ke Ayisyen yo bay tout gout san ke yo te gen nan travay, nan agrikilti, nan tout sa ke Repiblik Dominiken bezwen. Yo fè konnen san Ayisyen tampoko p ap genyen Repiblik Dominiken. Jounal sa, medam, mesye, lè m ap gade li, li fè tout kò m trasaye, tout kò m fè chè de poul. Mwen menm, pou mwen menm, m sezi. E m panse ke anpil moun ki wè jounal sa a, ki ap gade manifestasyon sa sou TikTok, pa ka di m ke ou pa sezi. Pandansetan, lòt nasyon, Dominiken, sa fè yo mal pou yo wè, paske yo gentan gen lespri sa ke mwen menm, m ap denonse a isit la, e yo menm yo wè ke sa se yon gran, gran, gran verite ke li ye, kote ke tout bagay fin aranje an 2025 pou yo plotamin ki gen Ayiti, ebyen ke yo pa vle pou gon lidè ki ka pale reyèlmente. Nou menm, menm maten kòm aprèmidi, lè gon lidè k vini, ki se lidè tout bon, yo wè yo pa ka kontwole l, yo di w lidè sa pa bon. E nou menm, nou di wi sa pa bon. M poko vire nan lòt pwen ki enteresan, men kite m fè yon kout pye dirèkteman Ozetazini. Lendi a ki sot pase, non, mèkredi a ki sot pase la a, mwen te di nou Donald Trump ansanm avèk Donald Trump pase nan tout eleksyon primaria. Li saka voto a la mayoría. Se de si li fè kasi doub voto sou tout moun ki t al ansanm avèk li nan pati repibliken an. E tanbyen, Donald Trump tanbyen pase, e kòman menm, Joe Biden tanbyen pase Men, pase sa k ap plis vòt la, Donald Trump nan, se pa sa ki enpòtan pou mwen menm. Ou konn sa ki enpòtan? Se sa Donald Trump di a. Donald Trump di ke Ozetazini nan moman la a, está en peligro más que nunca. Ou konn sa sa vle di? Li di Repiblik Dominiken an danje. Plis ke tout jan l te konn ye avèk imigran. Li di non sèlman ke pou l pase nan la primaria sa a, pou l saka tout kantite vòt ou sa yo. Men sa ki enpòtan pou li a, li ta renmen nan eleksyon pou yo fè l plis ke sa ke yo fè la. Medam, mesye, pandan se tan m ap gade eleksyon sa, m ap gade tout sa Donald Trump ap di, e tout pèp la ap mache dèyè l, on nèg ki gen 38 kaso pendiente a la justice, 38 ka kriminèl. Epi pou Guy Philippe, nèg yo vini yo arete Guy Philippe, yo sèlman arete Guy Philippe, yo di w li te nan dwòg e yo pa janm ka prezante w yon prèv. Yo fin avè nèg la, yo mete l nan prizon paske yo wè si nèg la fè yon senatè gen bagay yo pap ka dakò k ap pase nan sena a. Al final yo lage l jounen jodi a, nèg la ap fè yon politik pou l vin retire pèp li nan sitiyasyon an. Nèg yo vini yo pase nèg la anba betiz, yo di li pap ka. Sin embargo, Ayisyen yo ke ou panse k pral bay misye cham. Menm yo menm, yo vire do bay nèg la, y al jwenn Ameriken. Èske w panse ke nou menm Ayisyen n ap janm gen lespri? N ap soti nan sa ke n ye a? Gad kòman Dominiken wi ki pran drapo nou k ap leve anlè, k ap fè manifestasyon, k ap pral anbasad ameriken, k ap di ameriken non. Miltinasyonal sa p ap antre Ayiti. Kiyès k ap fè l? Dominiken. E anpil nan nou, dèske nou pa ka byen konprann, nou konnen se Dominiken ki mete nou nan sitiyasyon, y ap di nou se non, se Abinader ki pa vle wè nou. E nou kwè. E ke non, kote gran majoli a pwoblèm nan ye a, nou p ap manyen pwoblèm nan. Si tout Ayisyen te gen lespri, apre kout gidon sa a Moïse Jean Charles te fè la, se pou politik Moïse Jean Charles te tou fini. Lè m di pou politik Moïse Jean Charles te tou fini, sa vle di se pou pèp la te tou vire do ba li. Paske nan moman la a, pèp ayisyen an sipoze wè ki moun k ap mache ansanm avè l, ki moun ki vle etire l nan sitiyasyon ke l ye a. Vrèman difisil, medam, mesye, lè m ap gade kasou sa yo, e m ap gade maten kòm aprè midi, sa ban m plis fòs e kouray pou m kontinye pale, menm lè pandan m ap pale m pa gen moun k ap tande, men n ap oblije kontinye pale, paske gen moun ki anvi tande nou jiskesi, k ap konprann bagay yo. Sa pa rete konsa, pandan Ozetazini avèk tout loksidan ap di w ke peyi Lawousi pa bon, Vladimir Putin s on gang, Vladimir Putin p ap fè bon bagay. E sin embargo nan peyi Vladimir Putin tèlman gen lwa, misye pa gate kòb leta. Sa fè kon montre w 4 eleksyon Vladimir Putin pa si e e e non, sa fè kon montre 3 eleksyon Vladimir Putin pase, li fè. Non sèlman l rete sou pouvwa a, yo fè yon eleksyon pou yo wè espesyalmente si Vladimir Putin ka kontinye rete sou pouvwa a. Medam, mesye, se koze a ki te pi gwo pase sa. Vladimir Putin saka 87 pousan nan eleksyon an. Pèp la di Vladimir Putin pa gen moun k ap mete w atè sou pouvwa a, paske non sèlman peyi nou ap byen mache an sekirite, pa gen vòlè, pa gen anyen, tout kote gen kouran 24 sou 24, peyi a gen limyè, l gen dlo, l gen tout sa nou bezwen, kisa n bezwen? Nou pa bezwen lòt moun ki pou vin dirije nou. M vle w konprann sa m ap di a. 87 pousan Vladimir Putin saka nan eleksyon an. Pandansetan peyi yo y ap di nou k p ap byen mache a, gad kòman pèp yo ap renmen, renmen dirijan yo paske dirijan yo ap byen dirije peyi yo. M vle nou konprann byen sa ke k ap di isit la la. M vle nou konprann li. M vle nou tande l, m vle nou konprann li. Vladimir Putin nan, 87 pousan li saka nan eleksyon sa a ki sot pase la, ki apèn fini la, kote yo di ke menm yo, yo pa t panse si Vladimir Putin t ap saka tout, tout, tout moun sa yo t ap vote pou Vladimir Putin nan peyi l. E sin embargo, men kòman sa pase. E nou menm an Ayiti, poko janm gon politisyen ki moute sou pouvwa a, epi pou pèp la dakò avè l, paske depi l moute dirèkteman, l al jwenn CARICOM oubyen l al jwenn Ozetazini. Medam, mesye, kilè n ap konprann ke sa n ap fè a, li pa bon? Paske pou moun vote w, ou gon bagay ke w oblije, ou sèl bagay ke w oblije fè, ou konn sa l ye? Se dwat. Dwat. Ret dwat. Fè tout sa w ap fè a byen. Fè tout sa w ap fè a byen, epi rete dwat, w ap gade pou wè tout moun ap mache ansanm avèk ou, medam, mesye. Vrèman enpòtan. E entonces, nou pa konn kòman tout bagay ap mache, men nan moman an ke n ap di w konsa, bagay yo difisil, n ap gade kòman koulèv 7 tèt sa a pral enstale espesyalmente nan ti peyi w la ki rele peyi Dayiti. Daprè enfòmasyon ki arive jwenn nou, medam, mesye, yo jwenn prèv depase pou yo kapab kondane Ariel Henry plis ke 75 an nan prizon. Li pa ka pran 75 an ankò. Men daprè sa ke l fè, pa gen anyen k ka retire l nan tout sa ke yo jwenn ke Ariel Henry fè. Ariel Henry vòlè sou pouvwa a plis ke 138 milyon dola, pandan se tan ke li pa fè anyen nan peyi a. Sa vle di ke yo jwenn prèv soufisyente kote ke Ariel Henry se yon moun ki ka pase plis ke 75 an dèyè bawo. Èske nou wè kòman bagay la ye? Men m panse si l t ap byen jere tèt li, tankou Vladimir Putin, 87 pousan moun sot reklame l. M te ka pran yon ti egzanp tou piti. Si misye te vini, tankou yon egzanp, nou te ka pran yon ti egzanp tou piti de Ariel Henry. Ariel Henry vini di, bueno, m ap travay nan peyi a. Ariel Henry mèt te fè 4 an, 5 an, 6 an nan peyi a, pa gen eleksyon. Menm lè pèp la t ap blinka salta, pa gen moun, e pa pèp la non, menm lè politisyen yo t ap blinka salta, pa gen moun ki te ka manyen Ariel Henry non. Paske l t ap byen travay. Men si w vini reyèlmente kisa w fè w konplete gang epi w kenbe peyi a an otaj, ebyen kisa k pral rive? Moun pa ka di anyen ni beniche, w ap tonbe nan pwoblèm. Se sa wi medam mesye. Moun ti mesye k gen foli rantre nan politik yo, aprann konprann pou lon pouvwa a rive nan men nou pou nou konn kòman pou nou fè espesyalmente pou nou kapab dirije l epi kenbe l son fason medam mesye pou yo kapab ban nou sa nou bezwen. Plis ke 87 pousan vote pou Vladimir Putin pou l kontinye fè prezidan Larisi. E nan isit nan Repiblik Dominiken, manifestasyon ap fèt, yo pa vle miltinasyonal, se yon fason pou peyi Dayiti, yo mande pou Ayisyen yo, pou Ozetazini bay Ayisyen yo yon chans, paske yo fè konnen pran endepandans pa ta sipoze yon chay, paske se endepandans Ayisyen yo te pran, se pa anyen yo te fè k mal. E sin embargo, tout lidè nou yo, nou rele lidè, yo bay tèt yo non aktè politik, yo tout al jwenn caricom pou yo kontinye mare plan pou pèp ayisyen an pa janm soti nan sa ke li a. E si gon mal ke Donald, youn nan mal Donald Trump te fè an Ayiti, nan peyi l, se ta byen pibliye yon pakèt sekrè Ozetazini genyen an kachèt. M panse ke menm pwoblèm Ayiti sa, li nan liv sa yo tou. Kèlkanswa gouvènman ki moute pou konn kòman pou kenbe sistèm Ayiti sa. Se yon règ ou sipoze respekte l, si w pa respekte l w ap gen pwoblèm nan menm lè w ap moute nan Ozetazini. Ebyen ke medam mesye se tout pwen sa yo ke nou te pote pou ou nan jounal sa. N ap retounen touswit vin kote ou men se nan yon lòt videyo. Mèsi. Bye bye.